prensipal viktim, ankò yon fwa, aprè sa k te pase nan peyi lòk la, aprè 6 7. E di nou non, a ki santiman donk ou aprann sa k pase jodi a nan biznis ou? Bon, koute, nou te deja konnen ke depi n te lage kò nou dan lit kont pouvwa abitrè, dan lit pou nou chanje kondisyon de vi pèp ayisyen. Paske menm jan n dekonstwi lekòl Site Solèy, nou te fè sant Lafosèt, nou te fè lopital Fò Libète, nou te fè lopital Wanament, nou te fè lopital Sent Katrin Site Solèy, nou deside sakrifye rès vi nou pou ke nou goumen pou peyi Dayiti chanje. Lè m ap gade sou menm il la, gen 2 peyi, youn kote moun ap viv byen, youn kote moun ap viv trè mal. Nou di tèt nou, nou kapab viv byen tou. E depi w fè sa, ou gon mafya ki anfas ou. Mafya ki genyen nèg politik k ap manje kòb peyi a, k ap vin rich, milyonè. Epi ap pale de oligak, yo pa pale de oligak politik. Mafya ki genyen nèg sektè prive k ap manyen kontrebann, k ap manyen koripsyon, k ap vòlè ladwàn. Nou te konnen nou te mete de antrepriz nou an danje. Paske, Morin, ban m di w ti bagay. Yo tout tan ap repwoche nèg sektè prive pa rantre nan defann peyi yo. Men fò n konprann, lè nèg sektè prive tankou m deside sakrifye vi l, met kouraj li, met sèvo l, met kapasite l pou l sove, pou l travay, pou l chanje peyi Dayiti, enben nou anfas yon seri de nèg k ap fè politik ki pa gen yon moulen manba nan peyi a. Men nou menm tout byen nou nan peyi a. Si nou pa t fè ni sann, yo pa t ap jwenn li pou yo boule l. Donk se nòmal jodi a ke se sa y anvi fè pou yo fawouche nou. Men yo pa ka fawouche nou. Yo pa t fawouche nou 6, 7 jiyè. Yo sèvi ak gang yo jodi a pou yo vin atake nou. Kote ke anplwaye Nissan blese, manke pèdi dwèt li. Se erezman n t al koud li pou li. Kote moun pral fè dè mwa jodi ankò, prèske 150 moun pral fè dè mwa ankò, si e pa ane, yo p ap travay. Men sa pa deranje yo, paske m ap di nou, se pa manifestasyon k atake Nissan. Se yon ti gwoup, se yon ti gwoup ki vini pou sa. Èske, Reginald Boulos, talè, Reginald Boulos, reprann enfòmasyon an pou peyi a, ou di se pa manifestasyon yo, manifestan yo ki boule Nissan. Reprann enfòmasyon an, se tout yon peyi ap tande w. Ban m di w, ban m di w, manifestasyon soti depi byen lwen. L ap mache pasifikman. Kou l rive devan Nissan, gon ti gwoup ki soti, ki di fò n boule sa a. Kòktèl molotòv yo gentan pare. Yo voye kòktèl molotòv anndan an. An 15 minit, bilding nan dife. Sa se pa piyaj, yo pa piye. Yo pa piye. Men, byen antandi, lè dega fèt konsa, de twa nèg jwenn de twa grenn batri pou mizè l ap pase, li pran li. E m toujou di, se pa yo ki te voye l. Pa bliye ke gon moun ki te di l pral tape men mwen. Gon moun ki te di, gon moun ki te di deja, si m pa vle pe, l ap fè m pe. Ki moun sa, Ki moun sa, Reginald? Bon, koute, tout moun te tande l nan radyo. Non, met grenn nan mouda w, Reginald, ou nan emisyon Grenn nan mouda a. Kiyès sa? Bon, ou konnen prezidan defakto a te di li. Jovenel Moïse. Brase lide. Jovenel Moïse, prezidan defakto a, te di l ap frape men mwen. Sa di misye, sa di misye, Reginald. Pèp ayisyen, gade pou mwen, de 2011 a 2021, èske n ap viv pi byen jodi a? Èske nou manje pi byen jodi a? Èske n gen pi bon lopital jodi a? Èske n gen pi bon lekòl jodi a? Non, nou pa genyen l. Men m te di tou, yo pa ka fè m pè. Yo p ap fè m pè. E m ap di w yon ti bagay, Morin. Se chanje yo bezwen chanje naratif la pou se sou Boulos li fèt. Boulos pa enpòtan. Men kraze konstitisyon an enpòtan. Fè vye eleksyon enpòtan. Nou p ap kite yo chanje deba a. Deba a pa sou Boulos, li pa sou Nissan. Deba a se sou vye konstitisyon, enpinite, enjistis la y ap pare pou nou. Deba a se sou fo eleksyon y ap prepare pou yo kenbe pouvwa ankò pou yon lòt 5 an, pou yo kontinye piye peyi a. Deba a se sou mafya ke yo fè ansanm avèk kèk grenn nèg nan sektè prive ki soti yo menm pou yo manje peyi a maten midi swa. Se sa deba a ye. Reginald Boulos, èske ou evalye pèt yo? Si wi, kòman sa ye? Mwen poko ka evalye bagay sa a. Bon, li difisil paske m pa ko menm gentan, m pa t menm gentan rive nan biwo. Fò m di m te gen pou m pati jodi a pou m t al nan yon rankont enpòtan. M te gen pou m pati, m pa pati ankò. Donk, se demen, ou petèt apredmen, m pral vizite. Nou gen enjenyè ki pral fè dega yo, men m kwè ke showroom lan pèdi. Ok. E se youn nan, e m ap raple nou, m ap raple nou ke an 2017, lè nou inogire showroom sa a, vis prezidan Nissan te di se pi bèl showroom ki gen nan Karayib la. Men nou pa, yo pa vle nou gen sa a. Yo pa vle nou genyen l. Yo pito di nou al boule l. E nou pa reyalize ke kèlke grenn moun yo, se malfetè k vin jodi a. Se pa manifestan k vin jodi a. Se bandi k vin jodi a. Sa vle di, sa vle di yo pa ka vin, m konnen yo pa pral prepare opinyon an pou yo lage sa sou do polisye yo. Non, se pa polisye ki fè l. Se pa polisye ki fè l. Mwen menm, mwen menm mwen rekonèt kèlke grenn nèg. E m gen pou mwen rekonèt kèlke grenn nèg. Ok, gen foto k ap pase nan, nan, sou rezo yo aktyèlman. Yon nèg kagoule antyèman. Kòm mwen pa gen prèv, m p ap site non. Men tout rezo yo idantifye li kòm youn nan chèf gang yo. Se gang k aliye yo. Alye fanmi yo. Se yo. Donk m pa ka di. Se yon gwoup gang ki monte espesyalman vin boule Nissan. Men koute, pou kòktèl molotòv se pa gang ki sèvi ak sa? Se pa bandi ki sèvi ak sa? Pèp pa sèvi ak kòktèl molotòv. Ban m di w ti bagay. Dat polisye ap fè manifestasyon, m poko janm tande yo y al boule yon kote. O, de manyè osi sible. Sètadi biznis avan, biznis aprè a pa gen anyen. Polisye yo se bagay ki apateni a leta ke yo sible. E Reginald Boulos, èske ou konte bay swit avèk sa k pase a? Bon, koute, mwen di w swit m ap bay la, paske lè byen materyèl ou fè yo jodi a, yo boule l, Ou pral goumen pou refè l ankò. Se pa pèsòn ki te fè m kado. Se pa pèsòn ki te fè m kado, se travay m te travay, pitit mwen travay di, nou kat anplwaye m travay di. Si gen yon lapenn mwen gen jodi a, se pou emosyon ke anplwaye m pase jodi a, lè y al kache nan yon ti kay dèyè bilding lan. Yo pa vle pale pou moun yo pa tande yo, paske bandi yo t ap chèche yo. Se lapenn sa a m gen jodi a. M pa gen lapenn pou byen. Donk sa pa ka manyen m. Konba m genyen, ke m deside, pèp ayisyen, jodi a m ap pale avè nou. Mwen konnen pandan dèzane yo monte tèt nou sou Boulos. Kankou se li ki mons, se li k peze souse. Boulos pa janm sèvi ak franchiz. Boulos pa janm sèvi ak kontrebann. Boulos pa janm sèvi ak koripsyon. Ane dènyè, Boulos peye 18 milyon dola ameriken taks. Boulos peye lekòl pou 2500 timoun Site Solèy, ki pami yo, se 3 pousan k pa reyisi nan egzamen nevyèm ane fondamantal. Pa kite yo ap monte tèt nou sou moun ki fè byen nan peyi a. Paske lè yo monte tèt nou, se pou yo menm yo ka kontinye vòlè. Se pa nou k t al konstwi gwo kay nan lanmè pou 9 milyon dola. Se pa nou k t al konstwi gwo kay nan Petyonvil. Se pa nou k vòlè 4,2 milya de dola Petwokaribe. Non, se pa nou. Pèp ayisyen, m ap pale avè nou. Gade byen ki moun ki fè nou byen. Gade byen ki moun k ap travay pou peyi a. E mwen menm, nou wè detèminasyon m apremidi a, aswè a. Si yo te konprann yo ka kase detèminasyon sa a, enben Jovenel te di evantyèlman se fini pou l fin avè m. Li konn kouman pou l fin avè m. Gen lòt ki fin avan m. Mèt Dorval fin avan m, Grégory Saint Hilaire fin avan m, Evelyne Sincère fin avan m, Vladimir Legagneur fin avan m. Se Bondye sèl ki konnen ki sa k ap rive m nan lavi m. Pèsòn lòt. E Boulos, gen moun, gen moun ki kapab di, lè yo tande w k ap pale la, yo kapab di se, e kòmsi ou pran yon timoun nan lari, yon timoun ki pa t gen ni manman ni papa, ou ankadre li, epi jodi a se li menm ki tounen yon frèt pou l kale w. E kòmsi lajan w k ap kale w ankò, an palan de Jovenel Moïse. Kisa w ka reponn moun sa yo? Koute, Se pa premye fwa nan okenn peyi pou soutni yon moun ke w te panse k pral fè byen pou pèp la, E ou te soutni l paske w te panse l pral fè byen pou pèp la. Si kounye a, li deside se vòlè l vle vòlè, oubyen se tiye l vle tiye, oubyen se pèsekite l vle pèsekite. Lè w t ap soutni l la, w pa t konn se yon zenglendo l te ye? Padon? Lè w t ap soutni Jovenel la, w pa konn se yon zenglendo l te ye? Bon, koute. Mwen soutni anpil kandida pou vizyon yo. Mwen soutni Marc Bazin pou vizyon l. Aristide pase. Mwen soutni Leslie Manigat pou vizyon l. Preval pase. Mwen soutni Madan Manigat pou vizyon l. Martelly pase. M pa t nan kanpay Martelly. M pa t soutni Martelly. Mwen soutni Jovenel Moïse paske l te vann mwen yon vizyon. Men se pa mwen sèlman l te vann vizyon an. Li pa t vann 550 mil moun ki vote pou li vizyon, lajan nan pòch, manje nan men. Se vizyon sa a nou te kwè ladan l. Jodi a èske w gen plis kòb nan men w pandan ke yo pran dola a, yo fè yo fè ba ou l a 75 goud pou al reachte l nan 100 goud? Boulos, sa pa vizyon, yon slogan l ye. Lajan nan pòch, lajan nan pòch, manje nan asyèt. Non, men koute, se yon vizyon l ye. Kounye a l ka gen estrateji pou te fè l. Non, wè l pa ka gen estrateji. Mwen menm m gen dwa di, m gen dwa di lajan nan, m gen dwa di manje nan men, epi m di w, m pral mete, m pral fè ke tout ze n ap manje, se nan peyi Dayiti l fèt. M pral fè ke Latibonit retounen sa l te ye. M pral fè ke nou pa enpòte 244 milyon dola diri ankò. M pral fè ke gon seri de pwodui n ap enpòte, n ap kanpe enpòte yo pou n kapab fè yo ann Ayiti. E si n pa kapab fè l e ke l pa enpòtan, nou pa bezwen enpòte l. M ap, m ap, m ap pral travay pou ke sitwon, se pa sitwon Sendomeng sèlman n ap manje, se pa bannann Sendomeng n ap manje, se pa patat n ap manje, nou pral fè l. Donk, lè sa a, manje a nan men an. Lè w bay travay, lè w bay kredi pou jèn yo, jèn inivèsitè ki pa gen kredi, ou bay travay. Mwen menm, mwen m bay prèske 2000 moun travay, men se se lajan m met nan pòch yo, wi. E m pral e m pral fè sa pou peyi a. Jovenel te di l pral fè l. Non men petèt ou menm ou ka gon vizyon Boulos, men lè Jovenel kanpe, lè Jovenel kanpe li lanse lajan nan pòch, manje nan asyèt. 75 goud, li fè pèp la ap achte l 100 goud. Non m t ap di w, ou menm petèt ou ka gon vizyon, ou wè sa m di w la, sa vle di ou di yon bagay ou konn kote w pral pran l, ou konn kote w pral avè l pou jwenn sa w di an, pou materyalize l. Men lè yon nèg kanpe l di w manje nan asyèt, lajan nan pòch, nèg la pa ka eksplike w pa A plis B, ki kote l ap pase pou l mete manje nan asyèt, pou l mete lajan nan pòch la. Se yon senp slogan, li pa yon vizyon. Bon, li yon vizyon ke tu dwa devlope, se sa m vle di w. Non, sa m di w, misye pa devlope pa l la li menm. Li sèlman te konnen li pral vòlè. Ou konprann? Lè Aristide te di, la chance qui passe, la chance à prendre, se te yon vizyon. Men te gen yon liv dèyè l. Le livre blanc, te gen yon liv dèyè l. Gen dokiman dèyè l. Donk ou gen dwa gen yon slogan ki se yon vizyon, men ou gen nannan. Ou pa ka gen vizyon san nannan. Wi, men sa pa ka gen slogan san nannan. Bagay misye ap bay li menm. Non vòlè. Wi, bon, ebyen, mèsi Reginald Boulos. Donk, ou di. Ban m poze w yon kesyon anvan w ale. Èske pou lenstan espas la, espas la sekirize malgre l boule deja? Èske nou te rele ponpye pandan yo t ap met dife a? Èske ponpye pa t vini menm? Kòman sa pase? Ban m di w Morin, sa k fè ke li pa boule nèt, se paske apre 2018 nou t achte kamyon ponpye pa nou. Sa vle di ke Universal Motors gen kamyon ponpye pa l. E malerezman, dan premye moman yo, lè bandi yo anvayi nou, chofè kamyon ponpye a pa t ka al etenn dife a, paske yo t ap tire l. Men lè kounye a lapolis vini e nou repran kontwòl enpe, se kamyon ponpye nou dabò ki etenn dife an grann pati. A la a lè pou n fini, kamyon ponpye Dèlma yo vin ede nou, majistra Jeudi ede nou voye kamyon ponpye yo. Men fò m di w ke distans pou kamyon sa yo te rive, paske te gen pwoblèm nan lari a, enben se kamyon ponpye pa nou ki te gentan fè tout travay la. Ok. E demen, nan jou aprè evalyasyon yo, w a rele nou pou di nou a ki nivo e pèt yo ye, pou peyi a konnen. Men ou resevwa premye etap la, w ap tann yon lòt tap oubyen w ap mobilize bò kot popilasyon an pou w avanse, pou n chanje sa? Paske w di ou pa vle konstitisyon e vòlè ap monte a, ou pa vle jan peyi a ap mennen an, ou pa vle tiri nan e jan y ap planifye l la, e poutèt sa ou pa vle konsèy elektoral e krèy la, e poutèt sa w kanpe, e poutèt sa jodi a Jovenel deside tape w. Koute, pa gen anyen ki pou fè m kanpe lit m ap fè pou pèp ayisyen an. M ap kontinye goumen pou pèp ayisyen jwenn lekòl, jwenn lasante, jwenn agrikilti, jwenn fòmasyon pwofesyonèl. Si se tab pou m pran pou pèp ayisyen jwenn sa, m ap kontinye goumen, m ap kontinye pran tab. Merci beaucoup, Reginald Boulos. Bonne soirée à tous. Merci.